Amen. Bien-aimé, ann nou kanpe ansanm avèk mwen pou le mesaj de la, alò, pour le respect de la parole de Dieu, au nom de Jésus-Christ. Donk, lekti ke nou genyen maten an, nou va fè yon premyè pòsyon pou ou menm nan Romen chapitre 12, vèsè 3. Romen chapitre 12. À la gloire de Dieu, ann nou prete atansyon au nom de Jésus. Romen chapitre 12. E dezyèm pòsyon an, n ava jwenn li nan 1 Tesalonisyen chapitre 4, vèsè 3. Pèmèt mwen chanje l, Women chapit 3 vèsè 10, 12 de preferans, ok? Women 3 vèsè 10, 12. Kite yon enstan pou referans. Women 3 vèsè 10, 12, epi 1 Tesalonisyen chapit 4 vèsè 3. Women chapit 3 vèsè 10 a 12. Selon qu'il est écrit, Il n'y a point de juste, pas même un seul. Daprè men, ok, mikwo a prè. Nul n'est intelligent, nul ne cherche Dieu. Tous ont égaré, tous sont pervertis. Il n'en est aucun qui fasse le bien, pas même un seul. Et maintenant, 1 Thessaloniciens chapitre 4, verset 3. Ce que Dieu veut, c'est votre sanctification, c'est que vous vous absteniez de l'impudicité. Parole du Seigneur, merci ou mèt chita. Sijè mesaj nou maten an, se la sanctification dans la nouvelle alliance. La sanctification dans la nouvelle alliance. Donk, mes chers bien-aimés frères et sœurs et amis, nou di Bondye mèsi paske li pèmèt ke maten an nou nan prezans li pou nou kapab ba l glwa, onè ke li menm sèl merite. E non sèlman sa, pou nou tande pawòl li. Depi tanto plizyè semèn, n ap pale de la nouvèl alyans. Nouvèl alyans, n ap pale de ansyèn alyans. Semèn dènyè, an palan de dimanch dènye, nou te pale w de sa. Men jodi a, d'une façon spécifique, nou vle definitivman fè anfaz oubyen pale w de sa ki konsène la sanctification. Pou ki rezon? Paske, mes chers amis, la sanctification li enpòtant pou lavi kretyen an. E fòk mwen di an pasan, Legliz de Jezi Kris, Legliz de Jezi Kris, lè nou pale de Legliz de Jezi Kris, nou di moun sa yo ki aksepte sakrifis Kris la, moun sa yo ki dakò ke Jezi Kris li resisite e li ap renye kòm Mèt e Senyè sou lavi yo. Se nou menm ki Legliz de Jezi Kris la. Nou menm kòm Legliz de Jezi Kris, nou bezwen definitivman gen yon trè bòn konesans de sa ki konsène tout aksyon ke Bondye te pran pou l te kapab sove nou. E lè nou fin sove kounye a, kòman nou dwe mache nan sali a? Èske nou la avè m? Lorsqu'on parle de salut, on voit sauvé. Depi yo pale w de sali, ou wè sove. Depi yo pale w de sali, ou wè libète. Depi yo pale w de sali, ou wè delivrans. Èske nou la jiska mentnan? Sali, libète, sali, sove, sali, delivrans. Kisa Bondye te fè pou l te kapab ba nou sali? Pou l te kapab delivre nou? Delivre de kisa? Delivre nou de la puissance du diable, premyèman. Dezyèmman, delivre nou de la puissance de la chair. Twazyèmman, delivre nou de la puissance de ce monde. De la puissance du diable, paske nou te dezobeyi pa rapò avèk yon ak dobeyisans ke nou te fè a dyab. Ou tande sa m di la? Ou dezobeyi an obeyisan. Ou dezobeyi Bondye pou obeyi a sa? A Satan. E a sa w obeyi a, se li ki kontwole w. Èske w la menm sa mentnan? Sa ke w obeyi avè l la, se li ki asijeti w. Sa vle di ke li gen kontwòl mind. Piske lòm te chwazi obeyi a Satan, Satan kontwole lespri lòm. E kounye a lòm, piske Satan se yon evade ke l ye, piske Satan se yon vagabon, kounye a lòm vin yon evade tou, lòm vin yon vagabon tou. Donk, a sa w obeyi a, se lespri l ki nan ou. Ka di m, Pastè Abraham, esplike m li pi byen. M ap pran l nan yon bagay ki pi senp avè w. Gen moun ki obeyi avèk alkòl, kisa k domine lespri l? Gen moun se avèk lajan ke l obeyi, kisa k domine lespri l? Donk moun sa pa gen anyen l pa fè pou l pa gen lajan. Paske se lajan k asijeti l, lajan kontwole l. Se lajan k kontwole lespri li. Gen moun nan ki obeyi a nenpòt lòt bagay. Donk, an en mo, tout sa w obeyi avè l, se li ki kontwole. Gen moun ki obeyi a dwòg. Mèsi bokou, sèvitè. Moun sa l pa ka rete san l pa pran dwòg. Lòm te dezobeyi Bondye pou yo te ka obeyi a Satan, e mentnan Satan kontwole lòm. Donk, sètadi, lòs m te vle montre w sa pou m montre w ke lè yo di w ke ou sove de kisa, lè m di w sali a se sove, sove de kisa? Sove de la puissance du diable. Et qui nous apporte le salut? Kiyès ki pote sali pou nou? Dye pote sali pou nou. Pou sali a te rive sou nou, kòman l te fèt? Èske se yon bon maten l te leve epi l delivre lòm? Non! Li pa t konsa. Te gen yon long pwosès. Pwosès la, li pase pa yon nonm yo rele Noye. Nan Jenèz chapitre 6, Bondye rele Noye. Li di Noye, pou jan nasyon sou latè vin enkredil, vin rebèl, m regrèt mwen te kreye yo. E l di, mwen pap kite lespri m nan lòm pou toutan. Kounye a, jou lòm ap limite. Yo p ap fè 900 zan ankò. Plis tan pou yo viv se 120 tan. Epi l di Noye, ale sou mòn sa a, al fè yon lach. Al fè ach la. E lè w va fin fè l, m a di w tout sa pou w fè. Nou sonje istwa de Noye. Delij vini, konbyen moun ki te sove? 8 moun. Noye ak madanm ni, twa pitit gason l yo avèk twa, avèk madanm yo. Sa fè o nonb de 8 pèsòn. Avèk 8 moun sa a, Bondye pral rekòmanse. Bondye kire latè de la mechanste dèzòm. Men sepandan, li pa t retire Satan sou latè. Èske w la avè mwen? Bondye te kite Satan. Paske Satan kòm espri, li te pran dominasyon latè nan men lòm. E puiskil en est ainsi, espri Satan, Bondye gon lòt plan pou li. Puiske Satan wè lespri l pa asijeti pa Lespri de Dye, li antre kounye a nan youn nan pitit Lo yo ki rele Kam. Èske w la avè mwen? Lèv Satan ap kontinye. Èv Satan ap kontinye. Ki jan l te antre nan Kam? Apre Noye, si w al li Bib ou nan Jenèz chapitre 8, chapitre 9, Noye fin bwè. Apre l fin plante viy, li bwè ji rezen, li sou, epi l kouche nan tant kote l te ye a. Kam ki wè papa l ni, paske Noye te ni, epi Kam fè fann avèk sa. Li ri l, li pase sa nan jwèt, epi l al rele frè l yo pou kapab vin wè. E se la, wi, espri mechan an manifeste jiska mentnan l ap fè raj. Lesbyèn yo avèk ge yo, yo pran sa kòm yon pwen fò nan Bib la pou yo di, men kote li ye, yo ka fè l tou. E sa k fè m ap di ou menm jodi a ki la k ap tande levanjil, tanpri silvouplè, pa kite Satan fè w vire pawòl la nan fason pa l jis pou l kapab manje w. Fèt atansyon. Paske gen moun ki pran Bib la, y ap chache vèsè ladan l ki pou satisfè dezi yo, epi lè yo fin jwenn vèsè sa a, yo fè yon gwoup moun ap suiv yo avèk menm vèsè yo. Fèt atansyon. E se sa k fè si yon moun ap vin kanpe devan w avèk yon grenn vèsè, li pa ka ba w referans oubyen li pa ka ba w byen fonde vèsè a, pa tande. Amen. Il fo ke moun nan, paske tout sa ki anndan Ansyen Testaman, depi Jenèz li repete nan Nouvo Testaman. Si w vle m pran egzanp avè w, nan very beginning of the Bible, like, nan Jenèz, chapitre 2, dans le verset 7, 8, gen yon pye bwa yo rele l arbre de vie. Èske w la avè m? Al nan Bib la nan Apocalypse chapitre 22, w ap wè arbre de vie sa a li repete ladan. M pran egzanp avè w pou sa. Tande byen pawòl Bondye maten an. M ap vin avè w pre, m ap pran l pou pran w lwen pou m vin pre avè w, pou w wè pou ki rezon Bondye pot sali a. Satan pran Kam, li fè Kam iwonize papa l. Alò, de lòt mesye yo ki te ase entèlijan, lè yo wè sa Kam fè, olye pou yo parèt sou papa pou y al griyen dan sou papa a tou, yo mache pa do avèk yon dra. Yo lage dra a sou papa yo. Paske Labib di nan Levitik, pinga w dekouvri nidite paran w. Se sa k fè manman k ap mache toutouni nan kay devan pitit li, w ap bay pitit ou madichon. Papa ki pa gen lizaj avèk kò yo, ki vire tounen avèk toutouni, avèk kalson sèlman sou yo k ap mache lakay la, li pa bon. Amen. Ou bezwen genyen jèn avèk kò w. Depi aprè le péché dans le jardin d'Eden, ou vin tounen yon malediksyon. M di w sa. Satan mete yon bagay anndan w, li mete yon bagay sou ou. Si w pa jere l, w ap detwi tout pitit ou ankò. Sa l met sou ou a, se yon fason pou l kapab pran ni ou menm ak tout jenerasyon w. W tande sa pawòl Bondye di nan Jenèz chapit 37, Labib di konsa, Bondye pini inikite dè pè, dè zanfan, dè zanfan, jiska la katriyèm jenerasyon. Amèn. Sa se l'œuvre du diable. Satan konnen sa. Li fè w menm depouvu de konesans, de manyè ke pou w kapab pa janm rive. Ke konpòtman w dwe genyen yo, epi kounye a pou dyab manje tout pitit ou. De pitit an pitit. W ap di, ah, se pa anyen, se pa anyen, se pa anyen, se pa anyen. Ban m rilaks. Fèt atansyon. Sispann mache toutouni devan pitit ou nan kay la. Se sa yo rele privacy, ou gen privacy ou. Ou nan chanm ou, nan klozèt ou, fin met rad sou ou sòti. Ap plede mache toutouni nan kay. Ou konprann? Sa li ye, w ap mache toutouni an. Depi aprè peche, pa gen nidite, pa gen nidite ankò. Depi aprè peche, depi aprè la dezobeyisans, tout moun kouvri kò. Tout moun kouvri kò. Byeneme, lè Bondye gade l wè tout bagay sa yo, Bondye di, fò m vin avèk yon dezyèm, yon twazyèm plan. Li vini, piske lòm te inosan dan le jaden, pa t gen pwoblèm. Men piske lòm vin tonbe dan la dezobeyisans, lòm vin ap aji avèk konsyans yo, se sa yo rele dispansasyon de la konsyans. Kounye a, li pran Noye pou fè yon twazyèm plan, sa yo rele gouvènman imen, oubyen de la gouvènans imèn. Lòm echwe ladan l. Kounye a l pral fè yon katriyèm plan, le plan de la promesse avèk Abraham, jis pou apòte le salut à l'humanité. Èske w konprann, byeneme? Èske w konn rezon k fè w chita la maten an? Amen. Èske w konn poukisa w chita la maten an? Èske w konn sa w ap regle la maten an? Èske w konn rezon? Èske w konn byenfonde sa a? Ou sèlman wè, wè, malgre w pa konprann, Bondye ap pwoteje w. Amen. Malgre w pa konprann, lè w priye, ou priye kwochi, wi, Bondye, nan konpasyon l, nan pasyans li, li pwoteje w. E sa k fè dyab pa pete fyèl ou deja? Malgre w pa konprann, wi, Bondye ap pwoteje w. Men si w konprann menm, w ap manje grenn je Bondye. Li pran katriyèm plan. Katriyèm plan, se sa yo rele la dispensation de la promesse. Avèk kiyès? Avèk Abraham. Abraham, li rele Abraham nan Jenèz 11. E nan le chapitre 12, li pwomèt Abraham, rive ou rive nan peyi kote w ye a, m ap ba ou a, m ap fè w devni yon grann nasyon. W ap rich, e tout nasyon sou latè ap beni nan ou. Efektivman, Bondye fè l, men sepandan, lòm echwe ladan l. Lòm echwe lòske lòm fè sa yo vle. Abraham rive yon kote l fè sa l vle. Abraham ap monte desann ann Ejip. Abraham ap mache pou l kapab gen kòb, li oblije trike moun. Li trike, li trike madanm ni pou l di, di se sè l. Se vre, Sara se te sè Abraham, se te demi sè Abraham. Men sepandan, l te fè l purposely, jis pou l te ka jwenn favè nan men Farawon, jis pou l te ka jwenn favè nan men Abimelèk. Sa pral pran Jenèz chapitre 17. Paske dans la fidélité de Dieu, amen, tout moun repete fidelite Bondye. Fidelite Bondye. Repete pawòl sa, fidelite Bondye. Fidelite Bondye. Nan fidelite Bondye, Bondye rive rele Abraham yon dezyèm fwa. Li di, Abraham, je suis le Dieu tout-puissant, marche devant ma face et sois intègre. Amen. Pou ki rezon? Paske Abraham te pèdi entegrite l. Abraham te pèdi liy ni. Epi l di, Abraham, tu ne seras plus Abraham, tu seras Abraham, père des nations. Alelouya! E operasyon sa a ke Bondye fè a, woy, li mete yon lèt nan non l nan Abraham. Èske w la avè m? Amen. H sa a, ou wè gen Abraham, se te Abram, A B R A M. Kounye a, Bondye pral pran H ki nan non li a, li pral foure l nan mitan Abraham. Sa vle di ke kounye a Abraham pa sèl ankò, Abraham gen Bondye andedan l. Amen. E se sa k fè maten an m ap di w pou w viv dan la sanktifikasyon. Talè, m poko wè mesaj sa. M poko fin preche li non. Pou w viv dan la sanktifikasyon, fò w gen Bondye ki bò andedan w. Amen. Amen. La sanctification n'est pas une forme. La sanctification, se pa kèlke choz, an kèlke sòt, yon moun ka fè pou kamoufle tèt li, pou manipile oubyen pou avegle zye moun, pou bay moun enpresyon de ou. Men la sanctification, an kèlke sòt, c'est Dieu même. Lòske l anndan w, ebyen ou vin gon eta dam de sanctification. Amen. Abraram te pèdi liy li. Monte desann li san pozisyon. Tankou jodi a gen moun ki pa gen pozisyon ak kò anndan legliz. Y ap chache kote sa pi bon. Kote gen pi gwo pwofesi. Kote gen pwofèt. Yo Ayiti. Yo Etazini. Y ap voye lajan. Bon, gen moun ki konprann yo ka achte pwofesi. Lè yo wè pwofèt la vini, yo pote gwo lajan pou pwofèt la. Dèyè yon touche yo ye pou pwofèt la touche. Kòm se pwofèt la pral touche w. Lè pwofèt la touche w, l ap touche w. Oubyen l ba w pousan, paske mwen gen abitid depi w pa tonbe, yo pouse w. Paw! Ou blayi atè. Lè w te gen yon vye senti fè mal, li tou kase. Sa w ap chèche, li dwe Sentespri. Amen. On pastè k ap ban mwen istwa. Li di konsa, mezanmi, pastè Abraham, mwen ta vle konprann, ou menm k ap monte desann pou al chèche frè a legliz, pou al mennen l legliz tout lajounen. W ap monte desann, w ap pran machin ou pou al chèche l. Epi pou l bay ofrann legliz la, li pa janm bay ofrann legliz la. Li pa li toujou ap plenyen pa gen kòb. Epi kounye a, li rele yon moun anndan legliz la pou l mande nimewo telefòn yon pastè ann Ayiti. Pou l ka voye 1000 dola pou pastè a. Ap chèche mirak. Ap achte figi moun. Waw, lè w nan levanjil ou pa achte figi moun konsa non. Lè w nan levanjil, lè w ap viv de la sanctification Bondye a. Amen. Lè Bondye anndan w menm jan avèk Abraham. Abraham t ap mache achte figi moun wi byeneme a w te gen Bondye anndan l. Abraham t ap mache an Ejip, li t al achte figi Farawon, li t al achte chèche lajan. Abraham t ap mache, l ale kay Abimelèk. Abraham ap mache achte figi moun. Jou Bondye antre nan Abraham, Abraham rete la. Abraham pa pou pa ankò. Alelouya. Alelouya. Amen. Èske w vle Bondye antre anndan w? Alelouya. E se sa Bondye ap fè. Bondye rele w maten an pou li antre ki bò? Anndan w. W ap mache achte figi moun pou kisa? Depi moun nan preche byen, ou gentan ap rele l papa, papa kisa? Ou depi moun nan ka kite m di w byeneme. Labib di Bondye jalou wi. Se sa k fè m di w, m pa vle w kole sou mwen menm, m kole sou Bondye. M pa bezwen Bondye pou kole sou mwen. Alelouya, di alelouya. Di alelouya. Di viv Jezi. Viv levanjil. Viv levanjil. Amen. M pa vle w kole sou mwen. Sa m ka fè pou ou? M chaje ak pwoblèm pa m. Mwen batay m ap batay. Maten an m vini pou m fè lekòl dimanch. Sè Adriyèn kouri dèyè m, li di m ou pa kapab, ou pa kapab, ou pa kapab. Gade zo machwè w. W ap priye, w ap priye, ou pa kapab ale. Depi l nan 40 jou, w sispèk li. Depi l nan 21 jou, w sispèk li. Depi w ap jene, depi y ap jene, zo machwè m soti bon. Bon, ret la. Bon, si e figi m w ap achte, w fin achte, paske m pa gen kòb. Pran Jezi! Abraham, nan konpasyon Bondye, repete konpasyon. Konpasyon. Bondye antre nan Abraham avèk la lèt H. Epi Abraham vin gon stabilite kounye a. Abraham pa chèk ankò. Abraham pa kouri monte desann ankò. Abraham gon onksyon sou li kounye a. Abraham ka tande Bondye, e l ka mache nan Bondye. E lòske Abraham antre nan Bondye, alelouya, Abraham antre nan Bondye, kounye a l di Abraham, kounye a tande non Abraham, m ap bay madanm ou yon pitit. M p ap rele l Sarayi ankò, m ap rele l Sara, mère des nations. Amèn. E mentnan, kounye a Bondye pwomèt Abraham pitit la, li bay Abraham pitit la aprè 9 mwa. E kounye a, m pral di w byen, tande byen sa m ap di w la. M ap pale, tande, sijè a se la sanctification de la nouvelle alliance. Men sepandan, sa se entwodiksyon mesaj la. Gade, nenpòt lè m ap preche la ankò, se li m ap vin sou li ankò. O non de Jezi, paske fò m konkli mesaj la. O non de Jezi. Paske se mesaj sa yo ou bezwen pou sove nanm ou. Kounye a, men Abraram kounye a, ki fin gen Bondye anndan l, madanm li ansent, li fè yon pitit. Quelques années plus tard, quelques années plus tard, Bondye pral di Abraram, offre-moi Isaac, comment? En holocauste. Ah! Offre-moi Isaac. Ban m Isaac en holocauste. Ban m Isaac en sacrifice. Souvenez-vous bien, ann fè yon ti bak. Lè Bondye rele Abraram soti nan peyi l an Kalde, Abraram te fè aksyon an, men pa bliye, li te sèlman tande lavwa de Dye, l mache. Men l potko gen Bondye anndan l. Sa te vin fè ke Abraram, lè l grangou, li al chache manje nenpòt kote. Èske w la avè m? Wi, wi, lè w gen Bondye, lè w gen Bondye anndan w, bagay la te mèt rèd, men w kanpe rèd. Ou kanpe dwat. Paske w konnen Bondye la fin di w mache devan m nan. Paske pa bliye non, avan Bondye met non l anndan Abraram, li di Abraram, mwen se Bondye Toupwisan an. El Shaddai. Mache devan m. Epi entèg. Bondye pa fin di sa sèlman, li fin di l apre sa li mete non an. Li mete lèt la. Wè, ou la avè m tout tan petèt. Abraram vin gen Bondye. E mentnan, pandan Abraram gen Bondye, Bondye mande Abraram Izaak an sakrifis. San plenyen, san murmurer. Et avec beaucoup de stratégie. Quelle a été sa stratégie? Il ne disait pas à sa femme qu'il devrait livrer son fils à Dieu en sacrifice. Li pa t di madanm li sa. Poukisa? Paske, wè, wè, lè w se yon moun ki gen Bondye anndan w, ou gen sa yo rele disèneman. Repete pawòl sa a. Disèneman. Ou kapab disène espri ki sou kote w la. Abraram met nan tèt li si l al di madanm li sa, madanm li pap kite l ale. Paske li menm, li pa sèlman Abraram, se Bondye k ap aji. Èske w la? Wou, byeneme. Wè lè Bondye anndan w, gen de aksyon w ap fè, se pa ou k ap fè l, non, se Bondye k ap fè l. Se Bondye k ap fè l. Se Bondye k ap fè l. Se vre lachè la vre wi. Se vre ou imen an la wi. Men se Bondye k ap aji. Lè Abraram tande sa, Abraram annik leve san bri san kont, li pran ti gason an, yo ale. Lòske yo rive sou montay la, ti gason an di Bondye, papa, li di, papa, mwen wè bèt, mwen, alò, mwen wè kouto, mwen wè bwa, mwen wè kòd, men kote olokos la? Epi, Abraram di, Dieu y pourvoira. Amen. Sa se Bondye k ap pale. Se Bondye, se Bondye k ap pale, se Bondye k anndan Abraram k ap pale. Èske Abraram te ka fè sa? Non. Sa k fè m ap di w maten an, ou bezwen konn sa w ap regle nan levanjil. Èske w nan levanjil vre? Amen. Byeneme, Abraram pran kouraj li a de bra, li mare ti jenòm nan. Epi lè l pran pwanya a pou l pike, la voix de Dieu parle, Abraham, n'approche pas ta main sur l'enfant. E kounye a mwen wè tout bon vre, ou aksepte mache avè m. Konbyen moun ki nan eprèv la maten? Konbyen moun ki nan sitiyasyon difisil la maten? Sa se te yon fòm de sanktifikasyon pou Abraram. Ban m jis pran ti kal nan sa pou ou pou n tèmine. Nou pa gen kominyon jodi a, ok? N ap gen l dezyèm dimanch si Dye vle. On dit que dans l'Ancien Testament, le terme qui était désigné pour la sanctification, c'était kadash. Se te yon tèm ebre, yon mo ebre, kadash, ki siyifi konsakre. Konsakre. Tankou Abraram ki konsakre tèt li a Letènèl. Li konsakre. Dans l'ancienne alliance, tout moun ki te vle mache ak Bondye, fò w te konsakre w. Tèl ke nan Nombres chapitre 6, verset 11, l'histoire des Naziréens. Tout moun ki te vle viv yon moman de konsekrasyon a Letènèl, gon konpòteman yo te dwe genyen. Pa koupe cheve yo, kite bab yo byen long, ensi de swit. Ou mèt al li nan Nombres chapitre 6, w ap konprann se kwa le nazireya. Alò ke dan le Nouvo Testaman, le mo grèk an kèlke sòt, pa bliye la Bib ekri an de lang, grèk e Ebre, Ebre pou Ansyen Testaman, Grèk pou Nouvo Testaman. Gen Arameyen tou ladan l, an kèlke sòt, men yo aksantye sou de lang sa yo. Nou di ke menm mo yo te itilize pou la sanktifikasyon, yo te itilize mo sa yo rele agiasmas, H A G I A S M A S, agiasmas, ou ki siyifi separasyon. Èske nou la? Premye a se konsekrasyon, kadash. Dezyèm nan ki se mo grèk la, agiasmas, ki siyifi separasyon. Selon 2 Korentyen chapitre 6 vèsè 17, kisa Labib di? Séparez-vous du milieu d'eux, e n ap pou mwen yon pèp, e m ap pou nou yon papa. Èske nou la avè m? Ban m li vèsè sa pou ou. Ban m li vèsè sa pou ou. Se la sanctification en quelque sorte, ok? La sanctification. Nou di se 2 Corinthiens chapitre 6. 2 Corinthiens chapitre 6, verset 17. C'est pourquoi sortez du milieu d'eux. Mais cependant, pour le contexte, laissez-nous lire pour le verset 15, pour montrer le sens même de la sanctification. Paske la sanctification, bien-aimé, li pa yon kesyon de mete rad long. Li pa yon kesyon de pa mete bijou. Li pa yon kesyon de pa mete agoch adwat sèlman. Men se yon kesyon de separe w de tout sa k pa de Bondye. Èske w la avè m? Quel rapport y a-t-il entre Christ et Bélial? Bélial se yon démon. Ou quelle part a le fidèle avec l'infidèle, moun ki pa konn Bondye? Quel rapport y a-t-il entre le temple de Dieu et les idoles? Sa w pran pou idòl la, kò se tanp Bondye. Gon bagay, petèt zanno.